m wè gen de flannè bò isi an k ap plede pale ansanm avè m. Pandan mwen, m pa gon san pou yo. Ou konn kiyès m renmen? M renmen ti gason kout lan. Oh, e li m renmen tou wi. Kòman li renmen an? E li m renmen cheri. Paske tout jaden bò isi an cheri e pou li yo ye. Tèlman renmen ti gason sa, kè m tèlman bat li chak lè m wè l on pwoblèm. M wè l pa vle vin pale ansanm avè m, genlè mwen k ap rive sou li. Ban m di w on bagay, ou wè si se nan nèg mwen wè, ou mèt tou di lavi w pèdi. Ou wè la m te wè l avan bebe. Non cheri, ou pa, ban m di w kòman m fè konnen. Gason an tèlman pretansye. Lè m wè l, m di l bonswa, kòmsi l reponn mwen nan dan. Ban m di w on bagay, talè poko. Li met ti bout pantalon pou l ka wè m. Li pa menm wè nan mwen. Epi tou lòt ti mesye yo may mwen renmen, e mwen yo wè. Bagay sa, m tèlman renmen ti gason an. Yo te mèt di m konsa wè pou m abandone manman m ak papa m pou li, m al jwenn li kote li an. M t ap annik fè l. Ta di m kite lekòl pou li. Bon, lekòl ki premye bagay cheri, m t ap annik fè l. Tèlman m renmen ti gason an, kounye a w ap di m li renmen. Non cheri, si yon se zanmi m zanmi m n ap vide dlo nan amitye a paske. Eh ban m di w, eh pa janm wè si e goumen pou m goumen avè w, m ap goumen avè w pou m. Non cheri. Eh kòman, non, wè m tande yo di konsa ou pa ka koupe amitye pou gason, amitye ou menm avèk yon fi pou gason, la cheri m nan, la oblije koupe cheri ou mèt pran wout ou wi. Eh ban m di w yon bagay, eh apre w na konn si e ban m di w yon bagay, wè nèg sa, wè si w pa vle m kite nèg sa pou mwen, eh wè. Ah, sa son duel ki kòmanse, son duel ki kòmanse cheri. Ou konn sa w ap fè, w ap pran yon ti mawozo mwen bò isi. Non cheri, e li m renmen, e li m renmen bebe, e ti laman m renmen. Paske tout jaden bò isi. Wè manman tèlman renmen. E sa k fè lè m te konn ap pale de li, ou te konn ap di, kòman w fè renmen l? Ti gason an tou lèd, bèl ti fi tankou w, epi w te bezwen pran l. Se sa cheri, dezole. Ban m di w yon bagay, wè, n ap kontre tande, nan kafou 4 chemen n ap kontre. Ban m di w. Mesye, janm konnen m alèz ansanm avèk Vanessa pou l gen kè pou l renmen ansanm avèm poutèt yon nèg m renmen. Ou mèy, ou mèy, ou mèy, ou mèy, ou. Oh cheri, eskize m wi poutèt sa m fè. Paske m wè ou te gentan renmen ti gason anvan. Epi w t ap plede avè m ankò? Non. Kòmsi e li m renmen, e nan li m wè paske m pa ka kraze amitye m ansanm avè w. Ah byen ok cheri, m wè nèg sa li gentan nèg pa m. M ap met ajenou nan pye w. Li gentan ou mèt kanpe baby. Wè. Epi tou sèl konsèy m te ka bay wè nèg sa pa wè nan chache yon lòt. Tande baby. Ok cheri. Ann al non, ou pa prale a? Medam, èske jan nou di l la, kèt. Kisa nou di m medam? Ann al mete nou nan wout. Vanessa, e mwen k di l pou l al mete m nan wout la, m pa di w pou l. Bonswa, atis la. A gen la. A ou konnen, nou poze. Kòman nou ye medam? Nou anfòm wi. Nou konnen. Nou poze nou la? A ou konnen. Mbe ok. Gade non. A de bèl ti zany la, ou konprann? Bèl moun wi, bèl moun wi. Ti la anpil respè. E sa k pitit ou grandon wi. M dakò. Gade non. Chemen siksè pa fasil. Men depi w deside, kanpe menm w ap rive. Felisitasyon monchè Ti Lamann. On fwa li ye. Respè. Deja, deja. Medam nan ale wi. Ok. Cheri ou prale? E malgre m prese, m ap oblije al fè ti mete Oh mezanmi, fò m ka kenbe men l tou. Non, non, poukisa w oblije kenbe men l mezanmi? Non, men se nou de, se nou de, nan, nan, nan. Nan wout lan, menm lè sa. M ap oblije fè ti mete nou pi ba. Lavi. Yo, mon G. Medam yo bèl wi menn. Wap mande brother. Kyèt menn. Kiyès ou konnen k mennaj yo? Ti Lamann wi, epi Ti Lamann yo renmen yo papa. Kyès Ti Lamann? On nèg oto kout pete. A pa fè sa. A men, e mwen pati tanm nan mon G. Ou bliye nou? Ti Lamann wi. Pa fè sa mon, pa fè sa. Non. Ou gen nèg kap travay tè. A, mon G pa fè sa. Sa m pa renmen avè w la. Li wotè on kout pete papa. Men imajine gad. Gade sa e pou li. Pa fè sa. Sa e pou li. Menm ke sa banm di w. E nou fè nan zòn nan. E nou ka vata ou pa fè sa. E nou fè nan zòn nan mon G. Pa fè sa mon G. Medam sa yo. Medam sa yo e nan men nou pou yo ye. Ti Lamann danse pou papa. Manje ak yo wi m bwè ak yo wi m konnen yo. Sonji, Steve Consolé, Hello Max, Deno Barbershop, Fekri Zokal, ah non pa janm gen love wi.